Bon, m ap fè ti video sa, se yon fason pou m di pèp ayisyen pran kal yo. Sa k fèt la pa dwe fèt jodi a. Nou pa ka ap kraze brize nan 2018 sa. E nou bezwen peyi a ale sou wout devlopman. E se pa di m di gaz la ta dwe moute. Non. Pwoblèm ki genyen la an Ayiti, se paske nou gen yon pèp ki gen yon pwoblèm nan tèt li, ki gen yon mit nan tèt li, ki panse ènmi l se laklas boujwazi. Pou pèp ayisyen nan mizè ke yo ye la, pa gen lòt moun ki mete yo nan mizè a, se klas boujwazi sa. Dezyèm bagay ki gen nan tèt ayisyen, se yon kesyon de moun anwo, moun anba. Mit sa fò l sòti. Nou tout se ayisyen. Se yon kesyon de koulè. Depi moun nan pa nwè, li gen yon ti koulè klè, se yon pwoblèm. Se pou n retire sa lakay nou. Pwoblèm ki genyen nan moman sa, meyè fason pou l rezoud, se pou klas boujwazi a, non sèlman pou l fè yon amoni avèk pouvwa, e pou l open li menm pèsonèl avèk pouvwa pou chèche lòt boujwazi nan lòt peyi pou vin envesti, pou open peyi a, pou kreye travay, paske nan chomaj pèp la ye la, si n pa goumen pou n retire l nan chomaj ke l ye la, nou wè jodi a se kay nou l kraze, se biznis nou l kraze, pèp pa gon lame sou latè ka goumen a pèp. Menm lame Etazini pa ka goumen a pèp. E si n pa chèche antann sa, ap gon yon jou Ayiti ap inabitab pou nou, menm pitit nou p ap ka rete ladan. Men tandiske, si n ouvè, nou chèche boujwazi lòt peyi, Etazini, Kanada, Lafrans, nou menm klas boujwazi ankò, n al chèche yo, pou yo envesti, pou yo kreye travay, pou retire pèp la nan mizè ke l ye a, m ban nou garanti, nou ka vin gen plis richès, nou ka vin gen plis milyon, e n ap viv avèk plis sekirite nan peyi a. Men toutan nou met pèp la nan yon mizè ke li menm l ap soufri, l pa kapab, li menm se pa sèlman mizè a non, nou mete l nan mizè, men nou menm se vi pa nou ki an danje, se vi pitit nou ki an danje, se byen n ki an danje, polis p ap ka fè yon mèd pou nou, e lame Etazini p ap ka fè yon mèd pou nou, lame Kanada p ap ka fè yon mèd pou nou, e lame an Frans p ap ka fè yon mèd pou nou. Se nou menm, klas boujwazi a, avèk gouvènman, pou nou open avèk boujwazi entènasyonal la, pou yo vin envesti an Ayiti, pou nou kreye, pou nou met sekirite, pou nou open lame a, pou nou open lapolis la, pou gen plis moun, plis sekirite, pou nou met yon sekirite, menm o nivo teknoloji, pou kontwole e retire pèp la nan chomaj ke li a, pou l ap travay, pou pèp la ap sispann vwayaje al nan lòt peyi, paske lè l vwayaje l wè, e li wè kòmsi se mizè n ap fè l pase. Si n pa fè sa, pita ka pi tris. Pi bonè se granm maten. Abondè sali. M espere nou tande nou mesaj la, e m pa ta swete bagay sa ap repete an Ayiti. Imaj sa pa bon pou peyi a. Toutan dife kraze brize a, l pa bon. E pwoblèm nan, kote mwen di nou an, sous pwoblèm nan se la li ye. Se nou pou antann nou, pou nou rezoud pwoblèm nan. Ke Bondye beni Ayiti e pèp ayisyen pran kalm nou. Rete nan lapè pou prezidan ak klas boujwazi a chita ansanm pou yo di ki metòd n ap kreye pou nou retire pèp la nan mizè ke li a.